Bonjour, bonsoir, my name is Bernard Iltis. Welcome back. Ou sou fòs la ankò. Papa Chay Will. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell, ok? Jodi a nou pral ba w ki enpòtans lajan ye, ok? Number one, men nimewo 1 fason pou rezoud nenpòt pwoblèm nan vi sa, se vin rich, se gen cash la, ok? Number two, nenpòt kalite pwoblèm li ye a, jistis oubyen pwoblèm nan sosyete a, se lajan li ye. Konprann sa byen. Pa bliye, ann di sante, relasyon andan kay ou e freedom plis enpòtan ke lajan e anpil lòt bagay ankò. Konprann byen. Men se lè gen yon pwoblèm nan sa ke nou site w yo pou wè se sèl lajan ki ka rezoud yo. Bon bagay! Lajan ka fè relasyon w vin pi bèl, ok. Lajan ka ba ou pi bon sante e plis freedom e rezoud anpil lòt bagay. Bon bagay. Number three, èske ou pa janm mande yon jou èske se lajan ki fè Bib la prente e pwodui Bib la? Men san lajan, Bib ou toujou li a e ale legliz la pa t ap pwodui, pa t ap prente. Kay w ap dòmi an, se lajan ki fè li. Manje w ap manje chak jou a, se lajan ki achte li. Number four, men sa nou vle di w la, si ou bezwen rezoud nenpòt pwoblèm nan vi sa a, ou bezwen lajan. Ou sipoze envesti pito. Poukisa anpil moun rich toujou bay anpil milyon pou moun nan donasyon? Se paske yo gen lajan. Men poukisa ou pa chèche met tèt ansanm pou gen anpil cash pou ka ede anpil moun? Men si ou gen lajan w ap arive kreye anpil djòb pou anpil moun. Ou sipoze envesti. Swiv nou chak jou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka pran edikasyon finans ou, pou ka rive envesti ak moun ki fè w plezi a oubyen avèk nou. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay will love you. Thank you.